jere. Men kisa m vle fè jodi a? M vle pou nou fè yon ti zonyon. Salut tout bèl moun mwen yo, kijan nou ye? Non pa mwen se Alika. Jodi a mwen retounen ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou ou. Videyo jodi a cheri m yo, se yon ti tèt prank mwen pote pou nou. Men m reflechi avan mwen fè ti tèt prank sa, paske sitou sou moun mwen pral fè l la. Men anvan m antre nan tout detay, ban m di mèsi ansanm avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi avèk nouvo abòne m yo e mèsi avèk ou menm lè w fin gade videyo sa, w ap like li, w ap pataje l, epitou w ap kite yon kòmantè pou di m kòman prank lan rive sou ou. Ok, ban m esplike sa m pral fè nan prank lan. Prank lan se nouvo mennaj mwen an. Menm ke m poko prezante nou li sou chanèl la, se paske fò m ta fè yon chita pale ansanm avèk li pou m konnen èske li vrèman, tankou vrèman vle pou lè m ap fè videyo pou l ta ladan yo, tout bagay sa yo, paske m pa vle fè anyen san konsantman moun nan. Men pou le moman kounya, ti tèt prank sa, sa l te ye la, m pa ka fè l sou, hein? Hein? M pral eseye prank li pou la premyè fwa, pou la premyè fwa. M pral di l konsa ke m poko janm fè eksperyans zonyon. Kòm mwen menm ansanm avèk li, nou se de moun, youn konprann lòt. M ta vle fè tout eksperyans ke m pa t gentan fè yo, m ta vle fè eksperyans yo ansanm avèk li. M ap di l konsa, men premye eksperyans m ta vle fè a, se zonyon. Èske l ka fè yon ti zonyon pou mwen? Men, li gen pou l vin la, paske pitit mwen an nan men l. Li te rete a pitit mwen an, mwen m t al travay. L ap pote l ban mwen talè konsa. Rete branche pou nou ka wè kòman ti tèt prank lan ap pase. M pa ka ba nou plis detay. Lè nou gade, n a wè reyaksyon l. Paske menm mwen menm, m pa konnen vrèman vre kòman l ap reyaji. Epi tou, e premye fwa m pral fè yon prank sou li. M pa vle pale twòp, rete branche. Jan n ap gade dèyè m nan la, nou ka wè kabann nan pa ranje l degaye paske m te nik leve m al travay, m pa t nan gen tan pou m te ranje kabann. M pral ranje ti tèt kabann nan byen pwòp anvan l vini, fè dra a, byen ranje dra a sou kabann nan, epi tou m pral benyen tou pou m mete yon ti bout bagay sou mwen byen bèl, pou m mete m byen chikchòk pou m tann misye. Paske ou konnen lè w mande moun nan bagay sa, ou fò w pwòp. Jodi a la nou ka wè m gen dra sa nan men m, m gen fouwo sa avèk bagay zòrye yo, m prale ranje kabann nan byen bèl pou m mete l nan ti sans bagay amoureuse, ou konprann? E mwen m gentan met ti rad dòmi sou mwen, sa e ti rad la, m mete ti rad la sou mwen, m pa mete kilòt non, m gentan, m bouche tete m, papa. M gentan chache ti kilòt mwen, m pap met kilòt la, m ka di l m vle bagay la plis womantik, se li menm ki pou mete kilòt la, m fin benyen, m met rad dòmi, men m pa mete kilòt, sa e ti kilòt la, m pral pran, m pran m prepare l pou m mete l la pou li, se li menm ki pou mete avè l. Sa e ti kilòt la. M ap di l e sa m vle mete pou l pa nan fè plis efò, pou li pase l yon bò pou l ka fè sa m bezwen. Sa e fason mwen ranje kabann nan, paske lòt dra k te sou li yo m retire yo, paske bebe te gentan wè yo sou kabann nan. Kounya la m ranje kabann nan konsa pito, kounya la depi l parèt l ap gentan wè ke gon chanjman e m poko menm gen yon semèn depi m te mete lenn nan sou kabann nan, paske nan moman fredi nou ye, pou l wè m gentan etire l, l ap gentan wè gon bagay. Pou bebe pa konprann mwen, paske se nan telefòn nan m konn rekòde videyo. M pran vye telefòn sa m gen, sa e bwat telefòn mwen an. M ap mete l konsa. Li p ap menm swiv sa menm. M ap mete l konsa. E kòmsi e telefòn mwen an nan men m. Sa vle di kòmsi telefòn nan nan men m. Li p ap gen kontwòl pyès bagay nou ka wè. Mwen, m gentan set up kamera a byen ranje l nan yon ti kwen pou li. Oh, wi. M pa ka tann kilè pou l vini. Li poko janm vini toujou. Kounya bebe di m li deyò a pou m ouvè pou li, m pral ouvè pou li, m gentan reranje kamera a byen pwòp ankò. M ap tann ou, wi. Kot manje a? Goute. Tout tan sa. Sa ou fè tout tan sa? Sa sa ye la? Hein? Vin al mete l nan bagay la mwen. Nan kwizin nan. M anvi manje se vre, men sa nou pran pran. Sa nou pran pran. Kòmanse manje bon maten. Kòmanse manje bon maten. M pa bezwen manje. Non, m pa bezwen, m pa bezwen cheri. Hein? Non, m pa bezwen benyen cheri. Non. Bebe, ou pa bezwen benyen. Ou pa bezwen benyen. Se pa bebe. Mete bagay la. N ap kite l la? Ou pa bezwen benyen cheri. Ou pa bezwen benyen bebe. Paske ou pa bezwen benyen cheri. Non, ou pa bezwen benyen. Sa fè sa? M t ap monte desann jodi a, m bouke swe, m pa, m poko benyen. Ou pa bezwen benyen. Fò m benyen cheri, non, oh cheri. Poukisa ou bezwen benyen la? E sa m pa renmen avè w la, men m p ap sou sa ankò. M pa sou sa ankò cheri. Hein? Ok. Ki bagay? Ki bagay? Grenn kòl la lavi. Kòman grenn tilapya? Ki ke pou nou lave menm cheri? Jan nou vini nan frè m. Be. Ou konn sa m te vle fè jodi a? M pa konn si w ap fache bebe. Tout sa m mande? Bebe ou kwè tout sa m mande? Hein? M pa kwè w ap tande. Hein? M kwè konn sa w vle. Pale cheri. Pale. Pale. Ou konn ki sa m vle fè? Moutre w. Vini la. Kilòt sa? Ou menm ki te achte l? Kounya, m vle, tankou m vle pou ta mete l sou mwen. Epi tou, lè w fini, e ou menm ki pral etire l. Ou prè? Ou prè pou mete l? Yeah. Kounya w pa menm konn devan menm. Bebe pa konsa l mete non cheri. Bebe pa konsa. Gad fòm ni byen pou wè. Ya, kounya ou pran fòm ni. Ou konn kisa kounya? Ou poko ap gade non. E pa bò ki te rèd cheri. Kòman w fè bò ki te rèd la? Ou konn kisa m vle fè jodi an? M vle pou nou fè yon ti zonyon. Pou nou fè yon zonyon. Kòman kisa? Cheri, m vle sa m do. Si w ta vle fè sa, fò n ta benyen cheri. Fò n ta benyen. E ou menm k ap fè l pou mwen bebe. E ou menm k ap fè l pou mwen. Ou sonje m te mande w fè l deja yon lè? Lè sa nou. Ya, nou pa t, ou pa t vle fè bagay sa. Paske ou te di, m pa konn kisa w te di. Kounya w vle fè l? Ya, paske m bezwen, tout tan m wè moun yo, gen moun ki konn ap pale de li, epi m bezwen wè kòman l ye, paske m gentan al nan douch lan, m gentan benyen, fè tout bagay. Ya. Ou kwè ou fè mwen sa? Sa fè sa? Ok, poukisa ou pa avan ou pa t konn vle? Poukisa ou pa avan? Ou cheri, ki oparavan, cheri, lè n te pale de sa depi desanm, cheri, ou vrèman gon bagay pwofon avè m. Oh, ok. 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 Hein? Si w mèt al pipi? Anvan w fè? Ya, ou ka al pipi. Ya, ou ka al pipi. Mwen ke di si kèk moun tande la. Kòman sa? W ap tou lave l? Byen lave l, wi. Sa vle di lè nou fin fè l, n ap fè lòt bagay toujou? Ki lòt bagay? Tout bagay nèt, baby? Ok, pla konplè. Nèg la genlè vin damou. Be, vin avèk krèm nan pou mwen, pou m kapab, pou ka pase sou kò m tou. Krèm vazlin nan. Se pou sa m ta pral deabiye avan m vin la. Non. Pa bezwen deabiye. Son frik menm. Son frik t ap fè l, t ap fè l vre. Ou wè kamera? Ou pa wè l non? Hein? Ou wè kamera? Kouman ou pa t wè l oparavan? Ou te wè l oparavan? Hein? Oh, bon, montre m yon bagay mwen an. Son prank m t ap fè sou ou wi. Kounye a apre prank la. E pa bagay serye bebe. M pral pandje w devan kamera. Kòman sa? M pral plimen w devan kamera. Pa bliye m pa gougou. Plimen w devan kamera. Bebe, mwen serye, pa t ap janm ka pou mwen konsa. Kòmè mwen yo ka bedi. Pa t ap janm lage. Oh, mwen. Ou sou sa anpil, wi. Bebe, bon fèmen kamera. Konsa pou fin prank la? Konsa pou fin prank la? Kisa w ap di? Kisa w ap di? Mwen tout bagay mwen pa non pantalon. Pa pale konsa pou yo tcheko. Fè prank lan, prank lan byen pase. Premye prank mwen m eseye fè sou bebe, li pa t fasil ditou paske pou m te jwenn yon pozisyon pou m te ranje kamera, tout sa yo, men m panse yon lòt fwa m ap fè yon prank ki pi bon sou li, yon prank k ap parèt. pi pwofesyonèl toujou sou li, paske nou kab gade, si w gade prank lan nèt jiska lafen, ou kab gade gon kote apre lè l fin dakò tout bagay, epi pandan l voye je l, je l al tonbe sou kamera, li wè kamera paske e sa fè w ap wè lè l ap vini, m ap fè yon jan se do m ap fè l bay pou l te jis pa t ka wè kamera, nan sans m te mete kamera, m te gentan konnen depi l t ap vire vizaj li, l t ap wè l, e sa fè m fè yon jan m kenbe l pou l bay do, pou l pa t vrèman ko wè kamera. M swete w enjoy ti prank lan. Pa bliye si w poko abòne, abòne pou w ka ankouraje m a fè plis prank pou ou. Epi tou, e pa bliye kite yon kòmant nan seksyon kòmantè a. Kite yon kòmantè pou di m kisa w panse de ti tèt prank lan. Epi, pa fè kòmant yo twò long non, pou m ka li tout. Pou m byen di nou, lè bebe di wi li asepte avè m nan, sa fè m kontan anpil anpil. Nou pa nan kè m pou nou ta wè kijan m kontan. Paske m vrèman etone. Paske se yon bagay gon fwa m te mande l li deja. Epi tou, nou te fè, li te fè gwo ti pale ansanm avèk mwen. Poutèt sa, bagay sa yo, apre sa, m toujou ap di l oke, li difisil, pafwa, di sa, sesi, sela. Kounye a la, li jis vin yon jan, m ka di, oparavan, lè m te fèk kwaze l, m te panse se yon moun ki te vrèman, vrèman difisil li te ye. E m te panse li te yon moun ki te estrikto. Men li pa djanm konsa vrèman vre. Li vrèman cool. Men li pa cool a tout moun. Fò l renmen moun nan pou l cool ansanm avèk li. Anfen, m panse nan yon lòt videyo, depi w enterese m, ou gade videyo, ou pataje l ba yon lòt moun, nan yon lòt videyo, m ap ba nou plis. Mèsi paske ou te ban m sa ki te plis enpòtan an, ki se tan w. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!